Hello, hello, bonjou oubyen bonswa tout moun k ap gade videyo sa. Jodi a Dany Show rantre lakay ou. Nan videyo jodi a nou pral pale de D-Cool Boy avèk Ana. N ap plis baze sou Ana ki resaman soti yon pwojè la k ap tagèt moun nan lari a. Nou pral antre nan videyo an, nou pral fè deba ansanm, nou pral pale de videyo a, tout skill, tout sa k gen nan videyo a nou pa konprann, nou pral eseye ansanm konprann videyo a. Ann ale dirèkteman sou ekran nou la. Ok, sa se Ana k ap sòti e si n ap gade n ap wè machin nan ap souke. Sa n konprann lè machin nan ap souke a? Ann ale, ann ale. Ana ouvri pòt machin nan. Bo, ok. Nou wè yon patnè, patnè Jude la. Ana vin bare yo tou lè 2 nan machin nan. Pou mwen, reyalizatè an, li just pran misye pou D-Cool Boy, epi Ana just vin bare D-Cool Boy anndan machin avèk yon lòt fanm. Vwala. Ana fèmen pòt la, Ana sòti, l ale. Èske nou la? 2 jou pli ta, so Ana, Ana, kidonk nan istwa D-Cool Boy avèk Ana, videyo a fè n santi ke ta sanble rezon k fè moun yo kite a, se paske Ana te bare D-Cool Boy avèk yon lòt fanm. Ann kontinye. Sa se daprè mwen menm, selon sa m ap gade nan videyo a. Fanm nan gentan chanje konplètman aprè 2 jou. Ok, la sa se D-Cool Boy ki pran telefòn li la, l ap sone Ana. Oye. Si m byen konprann la, D-Cool Boy te konn ap vire Ana, tounen Ana jan l vle tankou yon maryonèt. Ou wè de koze mesye. Ok, D-Cool Boy vire tounen l te sou anvi lage pye l. D-Cool Boy te anvi bay vag. Te konn ap fè l vye pwomès, bagay ki p ap janm rive. Ann ale, ann ale. Vwala, pandan l ap chante epi l ap fè vizyon yo. Machin nan ale la, nan vizyon an. Sa vle di machin nan ale se misye ki just kite Ana, ok. Ana fè n santi nan videyo a, relasyon li menm avèk D-Cool Boy, se pa li ki koz li kraze, se D-Cool Boy ki koz relasyon an kraze. La, D-Cool Boy, Ana avèk 2 lòt zanmi l la, epi D-Cool Boy vini, li met ajenou, l ap fè Ana sipriz, li met ajenou l pou l ka bay Ana yon bag la. Ana vire, Ana di m pa bezwen bag, rete a bag ou a. Misye wont, la D-Cool Boy wont nan senaryo sa la. Kounya sa se misye ki jis ap mache dèyè fanm lan. Ou konprann, D-Cool Boy ap mache dèyè Ana. Manzèl di retire kò m pa bezwen w. Li fèmen pòt sou D-Cool Boy la. Ok, misye vire, D-Cool Boy vire nan fenèt la kounya l al gad Ana. La sa se Ana k ap gade misye, k ap pale avèk misye nan fenèt la, l ap di l kisa w te panse. Sa w te vle fè m konprann, en? Èske n konprann? Èske n konprann? Misye just nan fenèt lan, l ap pale ansanm avèk Ana pou l ka mande Ana ann retounen bagay. Kidonk nan istwa a, se Ana ki chwazi bay vag paske D-Cool Boy twonpe l, li bare D-Cool Boy k ap twonpe l avèk yon lòt fanm. Pa tante tounen sou mwen. Sa se konsa l ap pale avè l anndan nan fenèt lan la. Si n ap gade nan videyo a, ekspresyon vizaj manzè, li pa parèt se yon moun ki tris non. Se kòmsi se yon moun ki ap ankese depi lontan, epi l chwazi pran desizyon, l di l p ap ansanm ak misye nan videyo a. Li di l p ap ansanm avèk misye, epi vizaj li pa montre w se yon moun ki deranje konplètman pou sa. Ou pa janm konnen fanm lan gen dwa ap sipòte pou ou, l ap sipòte, men lè l rive pou l bay vag lan, bro, ranplasan te deja la frè m. La D-Cool Boy vire la. Ok, la kounya, la kounya, D-Cool Boy vin bare Ana avèk yon lòt gason. Kidonk, Ana te gentan kite avèk D-Cool Boy. Fò n konprann byen wi la. La sa se kou pa Ana. La nou wè la se D-Cool Boy ki. bare Ana. Nan kòmansman videyo a, se te Ana ki te bare D-Cool Boy avèk yon lòt fanm, men kounye a, se D-Cool Boy ki bare Ana avèk yon lòt nèg. Nou ka konprann istwa a. Men nan vrè istwa a vre, Ana te gentan kite avèk D-Cool Boy depi byen lontan sa. Petèt D-Cool Boy potko okouran de kite Ana kite l la, ou konprann. Epi Ana li menm gentan al fè relasyon pa l. Epi D-Cool Boy vin dekouvri ke Ana gen yon lòt nèg sou li, men pou Ana, relasyon an te gentan kraze. M pa konn si n konprann mwen la. D-Cool Boy vire l sòti. La kounye a misye nan lanmè, misye ap fè ti vizyon, ou konprann. Fanm lan gentan gen ranplasan. Mesye, m ap di n sa, jou w wè fanm lan di w l kite w la, li te gentan kite w byen avan sa, ok. Gason lè l ap kite, li just chwazi kite san l pa konn kote l prale, men fi a lè l ap kite w, li gentan planifye kote l prale anvan menm li kraze relasyon an. Pran sa kòm leson mesye. Oh my God, gad yon mesaj piman bouk li voye bay D-Cool Boy la. Li di D-Cool Boy fè tankou m pa te egziste, bliye egzistans mwen. Men kounya So, ala fanm nan gen kran papa. Li di l klè wi, li di l klè. D-Cool Boy, fanm lan di w sa klè, w ap regrèt li brother m. M p ap ban n manti mesye, D-Cool Boy ap regrèt vre, lè w ap gade misye pa rapò avèk nivo misye, pa rapò avèk nivo Ana vin ye kounya, misye ap regrèt. Misye ap regrèt, m di bon m di w. Bro, ou gen pou travay sou tèt ou la bro, travay man, fokis sou rèv ou, ou konprann, plis fonse pou ka atenn objektif ou. Ou gon gwo challenge la frè m. L ap chante avèk yon fyète man, kòmsi m ta di w li fyè paske l pran yon lòt direksyon, li pran ansanm avèk nèg la, l pran yon lòt direksyon. Li fyè, si n ap swiv sa, li fyè, trè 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 fyè. D-Cool Boy, ou pa bezwen chache l, l ale nèt. Vwala, sa se fanm lan, byen kostim sou li nòmalman. Genlè gon nouvo djòb oubyen l vin yon CEO, yon patwòn. Ouvè ti asansè. Antre nan asansè. Oh, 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 men D-Cool Boy, sa se D-Cool Boy ki vin parèt nan asansè a k met men l ladan l. D-Cool Boy antre nan asansè a tou. Y ap moute. Ok, y ap moute. D-Cool Boy ap gad fanm lan. Videyo a tou fini la. Men to be con, bon, yo di nou videyo ap kontinye. Videyo ap kontinye, n ap swiv istwa, kòman sa pral fini. Èske aprè videyo sa gon lòt bagay moun yo pral di nou? M pa konnen non la, kòman istwa ap fini nan videyo a. Mezanmi, se te yon plezi. Mèsi avèk ou menm ki te pran tan, ki gad videyo sa. M kwè n ap kwaze nan yon lòt videyo pou yon pi bèl analiz nan yon lòt videyo. Ciao. Bye bye.